Gon minis ki dwe tonbe nan gouvènman la. Sa w di m la a? Ki minis sa a? Le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Mesye Rockfeller Vincent. Sa k pase? Enben, misye ta sipoze demisyone pou lese ankèt la mennen. Poukisa? Sa k pase? Ki enfòmasyon w genyen? Paske m wè li twite la, li di l pa t genyen okenn rapò avèk Badio. Okenn rapò avèk Badio. Li pa t ap travay dirèkteman nan kabinè li. Dirèkteman. Cela veut dire ce que cela veut dire. M te wè, m te wè, m te wè. Mesye Rockfeller Vincent, si misye respekte tèt li, ke li demisyone. Paske mesye Rockfeller Vincent, m pa di ke l te konnen oubyen l te okouran kèlkonk, kòmsi li te konn bagay avèk mesye Badio. Men vous savez que mesye Badio, misye pa kite peyi a. Li nan peyi a la. Mesye Badio nan peyi a. Mesye Léon Charles, degaje w met grenn nan bouda w. Si w pa konplis, arete Badio. Le directeur général de la police nationale, mesye nou gen bagay nan men nou, nou gen anpil enfòmasyon nan men nou, degaje nou arete Badio. Paske nou konnen egzakteman Badio se youn nan gran planifikatè lanmò Jovenel Moïse. Zak sasinay ki fèt sou prezidan de la repiblik la, mesye Badio se youn nan sèvo krim nan. E misye te gen de gran kontak avèk de moun ki anndan pouvwa. Mesye Joseph Badio, misye se youn nan moun sèvo krim nan. E misye byen ak anpil moun. Yon nèg k ap travay nan ransèyman. Hein? Yon nèg ki t ap travay nan ransèyman. Alò pou vous informer, pèp ayisyen, on n'a pas procédé à l'arrestation de monsieur Gros Moïse, ok? E se yon fake news. Mesye Gros Moïse ki se yon ajan USP, enben misye pa arete, yo pa arete misye. Sa nou wè, enfòmasyon nou wè k ap sikile sou rezo a, ok, se manti. On a procédé à l'arrestation de 4 policiers, 3 agents udmo, 3 ajan CIMO, 3 ajan CIMO e yon ajan SDPJ. Nan kisa? Nèg sa yo te eklerè, ann di moun, nèg sa yo te advance, nèg sa yo te konn al pote manje, pote kichòy bay Kolonbyen yo. Oh! Ces policiers, ok, ces policiers, yo te gen tout kalte enfòmasyon sou sa ki pral pase kay prezidan Jovenel Moïse. E se sa k fè m te toujou di prezidan, les vrais fantômes, e pa fantom nan lari yo pou konbat, se fantom ki dèyè do yo, se fantom ki avèk moun ou yo, ok, mesye sa yo, yo arete a, yo gen dwa pa t genyen tout enplikasyon nan sa k sot pase a, yo gen dwa pa t tèlman konnen sa k ta pral pase a, men sa ke yo di w, nèg ki sou moun nan wi, polisye ki sou moun wi. Sa k pase? Alò gon ajan CIMO, gen youn nan ajan CIMO yo. Yo ka pran rantre nan benyen nan sòs la, yo pa konnen kalite sòs li ye. Vrè ajan k konnen sa k ta pral pase a, misye fèmen nan Kanapevè la. Ok. E misye ki te gen tout enfòmasyon. Se misye, ok, nan 100 000 dola ameriken ki te bay la. Te gen 100 000 dola ameriken. Lajan sa a te nan men misye Badio. Ok. 100 000 dola ameriken sa a. Pou di a polisye yo, yo gen la fè yo kado yon 2 000 dola ayisyen, oubyen yo ka fè yo kado yon 5 000 dola ayisyen. Men lajan sa a, ajan CIMO a, ok. Mesye Esaïe, poukisa tout bagay sa yo ap pase la mesye? Pou bagay sa a pa rive nan zòrèy prezidan an, kòmsi nan tout bagay sa yo, tout moun sa yo, tout. Le président a été trahi. Le président a été trahi par ses pairs, par ses amis, par ses proches. Et c'est pour cela, ce matin, je vais réitérer cette demande. Je vais réitérer cette demande. Il y a eu des gens qui travaillaient auprès du président de la République. Nèg sa yo, ok, m wè n ap kwense yon bann ajan USP, m wè n ap kwense yon seri de ajan USP, m ta renmen pou n poze avk Guel Civil, nan ki nivo pozisyònman ajan USP sa yo konn ye. Moi, je travaillais au palais, au niveau de l'USP, ok, mwen te travay anndan Palè Nasyonal 2004, 2006, ok, sou kesyon pozisyònman sa a, m bezwen konnen poukisa ajan USP yo, yo te pozisyone yo en dehors de la maison du président. Pandan ke nou konnen. Alò se yo menm ki la. Ki pou sove prezidan si gon bagay, nan nenpòt ki evènman k ap fèt, kèlkeswa ensidan ki ta genyen, se ajan USP yo ki pou pwoteje prezidan, pou sove avè l, pandan ke Katim li menm ap fè wout avèk, paske se bra ame USP. C'est le cas. Je veux savoir ce matin, mesye Aguel Civil, Jean Aguel Civil, sou ki baz ces policiers de l'USP qui sont fermés là-bas à Delmas 33, poukisa yo te deyò mezon prezidan an? Je peux savoir, je veux bien savoir, mesye dam, nou menm ki te angaje nou pou sekirite prezidan an, m ta renmen konnen maten an la, kisa k pase pou yon ajan 4 team? Ou konnen ajan 4 yo pa fèt pou dòmi avèk boksè sou yo. Non, fò e sòlda w ye wi. Ok, fò w dòmi avèk toujou a demi ma. Wè, toujou. Fò w toujou ou dòmi avèk pantalon travay ou, avèk bòt nan pye w. Enben, gon ajan ki kouri avèk boksè sou li wi. Kòman sa? Yon ajan 4 ki kouri lè nèg kout zam nan zòn nan. Misye ap dòmi. Ok, yo leve misye anba kout zam. Misye kouri avèk boksè sou li. Donk il a manqué à ses engagements paske ajan 4 pa gen dwa dòmi avèk boksè sou. Le principe du 4. Ajan 4 pa gen, wi, prensip du 4. Alò, lòske ou. Ou se ajan 4. Non. Lòske ou nan paraj, ou nan zòn prezidan, oubyen nan palè nasyonal, men lè w lakay ou. Non, lakay ou, lakay ou, m ap pale w, m ap pale w sur le lieu de travail. Travay, ok. Ajan 4 la pa gen dwa, menm lè l nan palè nasyonal. Wi. Menm lè l pa sou pòs. Ou tande byen? Menm lè ajan 4 la pa sou pòs, fòk li a demi ma. Wi. Paske si a nenpòt ki moman ta gon bagay, epi. Pantalon, chemizèt, ok? Rad ou tou prè w, tout bagay ou tou prè w, ou se yon bòt nan pye. Bòt nan pye. Pou dòmi a bòt la? Oh wi, bòt nan pye. Sa w di m la? A, ajan 4. Mande nenpòt ajan 4 k ap pale avè w la. Donk sa vle di ke Mesye Léon Charles, ajan USP sa yo ki fèmen nan Dèlma 33 a, ok, al mande mesye Aguel Civil sou ki baz li te pozisyone yo nan nivo sa a. Mesye Bagay sa son spaghetti ki Léon Charles demande a mesye Amazan poukisa li pran yon ekip ajan 4, li voye yo nan detachman avèk des ministres epi l ap mache ranmase kòb. 4 team? Ajan 4 ki nan detachman. Kòman sa? 4 team? Des agents 4 team. Avèk. Des agents USGPN, nèg yo mete yo detache avèk minis, avèk direktè jeneral. Ki rapò? Se ki, sa ki pa gen dwa fèt. Donk, jodi a la, mesye yo te konnen egzakteman, ok, gon ansanm de bagay ki fèt nan sekirite prezidan an, se kòmsi nèg yo te bezwen menm rive nan sa. Donk, ajan USP sa yo, yo te deyò de la maison du président. Nan lakou a, byen lwen, à quelques mètres de la maison du président. Ce qui n'est pas normal. Jodi a la, ou fèmen polisye sa yo, ok? Ou mete yo an izòlman, m pa gen pwoblèm non. Paske, il faut qu'il y ait des explications. Men poze Aguel Civil kesyon sou ki baz li te pozisyone yo nan nivo sa a. Poukisa lekip de Jomo yo te anfèmen kay pou yo nan Pèleren 7? Enben, ekip Jomo sa a, m ta renmen lajistis poze yo kesyon wi. Kote yo ye jiskaprezan? Chak mwa y al pase pran kòb nan ministè, nan direksyon jeneral. Ekip Jomo sa a, nèg sa yo se yo ki travay dirèkteman avèk prezidan an. Sipoze gen yon ajan devan pòt prezidan an, kot ajan sa a? Mesye Jean Aguel Civil, vous avez des explications pertinentes à donner à la justice. Mesye Dimitri Hérard, vous avez des explications. M tande w ap pran pòz fou nan prizon. Ki fou? Selon enfòmasyon, Dimitri Hérard pran pòz fou l. Dimitri Herard fou. Menm benyen l pa vle benyen nan prizon an. Ou serye? Dimitri Herard pran pòz fou l. Pandan ke. M sonje te gon nèg ki te pran, te gen, te gon nèg, te gon nèg ki te fou deja wi, m sonje Brand, Brand te fou nan prizon. Pandan ke Dimitri Herard, prezidan rele l an dezyèm fwa, dezyèm moun prezidan rele, se Dimitri Herard. Li pa janm rive ka prezidan jiskaske yo leve kadav prezidan. E l te tou prè. E Dimitri Herard, misye sou pouvwa li, misye ranmase tout gwo zam ki nan 4 la. Pandan ke 4 la se li menm ki pou konbat, fè gwo goumen an. Misye pran yon M50, M60 lan, 3 nigger. Kote, sa l fè avè yo? Kote yo? Misye mete yo nan biwo l. Pou fè kisa? Enben, li te konn sa l ta pral fè. Non men tande. Li te konn sa l ta planifye. Ki otorite l genyen sou 4 team ki se yon inite ke li p ap dirije? Pa bliye non, misye se yon plen pouvwa. Misye enfliyanse pouvwa a. Paske m kwè. Li te moutre ke, li te moutre ke li te yon travay li t ap fè pou prezidan an. Poutan, misye, se afè pa l li t ap regle. E sa ke m ap mande lajistis. Men mwen menm, pandan w di w ap mande lajistis lan, m panse, e, bon, sèt, fò laprès ap toujou fè travay li, depi l gen enfòmasyon l ap toujou bay li. Men m wè ankèt, bagay sa plis jere nan kesyon radyo ke nan Sa k fè sa w konnen? Feblès. Se feblès de nos institutions. Se cette faiblesse ki lakoz sa. Kòm m poko wè l, men ou konnen sa, ou konnen isi a nou konn ap pale de karma. E nan entèvyou premyè dam nan, li pale de fòmasyon. Byen antandi, anpil moun te gentan mande l, e notaman Laurent Lamothe, e kiyès m kwè Michel Martelly te mande sa tou, èske, bon, m pa, bon, men m si ke, m si ke Lamothe, nan kesyon Lamothe la, Lamothe te di l, Li pale ankò de kestyon la mise sur pied de yon komisyon entènasyonal ki ta pou travay sou kestyon an. Sa vin fè m sonje. Men elle a été mal conseillée. Sa fè m Misye gon bagay li di sou kesyon konsèy de sekirite a, se pa wòl konsèy de sekirite pou antre nan kesyon ankèt yon peyi. Non, non. Donk, madam la première dame, m panse ke. Answit, sa vin fè m sonje lòske nan lanmò mèt Dorval, Yo te mande, m kwè bawo a te solisite, te ekri menm, pou te genyen, te ekri laprezidans pou te favorize la venue de yon komisyon entènasyonal pou ta vin mennen ankèt sou lanmò Mèt Dorval la. Men jis kounye a pa t gen otorizasyon an. Enben, kounye a, men premyè dam nan ap mande pou ta gen yon komisyon entènasyonal pou, bon, ou wè bagay la, nan lavi an, ou wè jodi a, ou pa konn demen. Men jodi a, sa yo t ap mande mesye prezidan an avèk ni premyè dam nan, men se li menm l ap mande jodi a. Se sa lavi, se lavi an sa. Si l te favori, si l te bay li, Si yo te bay li, pwobableman jodi an li te ka parèt pi lojik. Bon, se pa a la présidence de. Wi, men ekoute, alò, alò, m sonje lè yo t ap mande, lè yo t ap mande sa, m te di sa, men pa bliye, e aval, on komisyon entènasyonal p ap janm ka vini, dankèt p ap janm ka vini konsa san ke prezidan pa konnen. Kòmsi m ta di w prezidan epi on komisyon vin travay sou ankèt nan yon krim ki fèt nan peyi, nan peyi a epi ou menm ou pa konn anyen. Donk, ni moun ki te mande l yo, men jodi an, Martine Moïse li menm li mande l tou. Li mande l tou. Bon, se nan sa nou ye. E jodi an, lè w gen pouvwa, lè w sou pouvwa, e sa fè yo di sa w ap fè, sa w ap di, fòk ou gade, fòk ou panse a demen. A chak aksyon ke w ap poze jodi an lòske ou gen pouvwa, paske demen tou ou ka vin rive w nan opozisyon, paske sa kòman politik ye, se jodi m sou pouvwa epi demen m opozisyon. Jodi an m sou pouvwa epi demen yon lòt moun pran l epi mwen nan opozisyon, se konsa l fèt. Donk lè w gen pouvwa gon jan pou jere l pou lòske ou nan opozisyon pou kapab pa enkoyeran pa rapò avèk deklarasyon ke ou menm w ap fè. Antouka, e ankèt sa mwen menm m krenn ke l ap abouti paske jan m wè bagay sa yo ye la, jan m wè bagay yo mele la, Melanje. E melanje, E m t ap vrèman bezwen genyen yon ti konsiltasyon, dimwens, sou kesyon pwosedi, sou kesyon pwosedi, kòman sa dwe fèt. Èske n pa riske gaye tout bagay, paske gen kesyon de tan tou. Aprè poz lan la, m pral eseye fè yon ti kontak avèk Mèt Zamor, ki se yon moun ki konnen domèn nan, m pral gade wè si nou pa riske pa rapò avèk tan k ap pase, e kesyon tan k ap pase, e jiska prezan poko gen jij enstriksyon ki sou ankèt lan, paske dosye a poko, li poko nan men lajistis. Donk, n ap tann. Alò, e gon ekip moun k ap fè yon bann bagay, sispann fè traktasyon sa a, mezanmi. Sispann lonmen non Mesye Pierre Espérance sou baz ke nou gen pwoblèm avè l. E ke Mesye Sanon ta pale avèk Mesye Espérance. Yo pale a tout moun, ok? Gon bann moun la ki nan ankèt, Sanon konn pale avè yo. Ok? Gon ekip moun la, dayè, Mesye Badio te kay Madam Coq avan kou rate 7 fevriye 2021 an, e li t ap sèvi jounalis yo kay Madam Coq kafe. Kiyès? Mesye Badio! E li t ap sèvi, e pa tann dat misye ap prepare kou a non. Li nan tout, men misye nan tout bagay yo nèt wi. Si w mande yon pakèt jounalis la a si yo konn Mesye Badio, y ap di w wi wi. Mesye Badio te kay Madam Coq avan 7 fevriye e li k t ap resevwa jounalis yo kafe. On sèvè l te. Ok. T ap bay kafe. Donk sa vle di ke tout moun konn tout moun, yon pakèt moun konn moun. Ok. Nan mwen n ap mete Pierre Espérance, te zanmi Badio, te sesi, te mezanmi sispann fè sa. N ap fè, n ap bat pou n ba bafwe ankèt la, ou konprann, n ap mete moun ki pa gen anyen a wè nan ankèt, nan bagay lanmò prezidan. Nou konnen byen pwòp, Pierre Espérance pa nan lanmò a. Nou konnen byen. M p ap defann mesye Espérance paske je ne suis pas son ami, men m pa dakò. Menm jan yon ekip moun ki annik rete, y ap voye moute sou baz ou ke t ap mete tèl moun nan enplike nan bagay la. Non, ou wè Ayisyen konn tout bagay. M pa nan radòt sa a! Nou M pa fout nan radòt sa a, José! Nou ka fè ankèt. Nou Ou wè wè moun k ap mete sa la a. Enben, kòman li ye? Se li k sere Badio lakay li, wi. Pa bliye m te di w. Èske w konnen Badio aktyèlman la a? L ap prepare de dokiman. Gen dokiman k ap prepare pou Badio la. Pa bliye, Esaü, gon bagay m te di w. Ou konnen misye gon pakèt kontak anndan ministè lajistis. Ou konnen misye gon pakèt kontak. Non, si l t ap travay nan, si l t ap travay nan estrikti lan. Alò, gon bagay m t ap di, lè bagay lan fèk fèt, m te di, atansyon, nou ka ap mache sou pye bouwo a. Vwala. Epi n ap mache, n ap kole avè l, n ap pale avè l, n ap pran sant li. Epi l ap ede nou chache. L ap voye, l ap bouche tou. Paske si moun nan ka rive, mesye, planifye pou rantre lakay yon prezidan, wè, rezidans ki pi byen siveye, ki ta sipoze pi byen siveye nan repiblik lan, si yo ka rantre, yo asasine prezidan an, enben, se pa bare lawout a pou yo ta rive sou moun nan ki fè l lan ki pral parèt pi difisil. Donk, E poutèt sa, bagay yo dwe fèt jan yo dwe fèt. Hein? Bagay yo dwe fèt jan yo dwe fèt. Paske nou ka mache avèk bouwo a, bat pou nou pa sèvi avèk bouwo an pou n ap chache bouwo a. Wè sa m di an? Bat pou n pa sèvi ak bouwo a pou n ap chache bouwo moun ki ta patisipe. Paske moun y ap arete yo la a, m garanti nou, volim kòb ki depanse an, yo pa gen kòb sa a. Non, monchè. Donk, otè entèlektyèl lan, oubyen otè entèlektyèl yo, m pa konnen, enben, se yo, lajan ki te tranzite se yo ki pi, ki sou kont Badio, ok, e men 20 milyon dola e pa nan men Badio la li, ok. 20 milyon. Donk Badio t ap prepare afè pouvwa l li menm, ok. Donk 20 milyon dola li pataje. Men Badio li menm te gen yon 100 mil dola ameriken pou l te jere avèk lapolis, avèk ajan USGPN, yon seri de nèg ki te tou prè prezidan. E sa ke m ap mande, ok, avèk on, m ap mande pou ke yo mennen ankèt la byen. Pou n pa fèmen moun ki pa merite fèmen. Gon ekip ajan ki te lakay prezidan ki pa konn anyen. Egzanp, nèg yo te pozisyone an deyò de la maison du président ki te sipoze, ki ta dwe nan pozisyon pou sove prezidan, yo frenk yo deyò. Èske nan pòt prezidan pa sipoze gen 2 ajan oubyen 3 ajan? Klè. Nan pòt la, kòmsi. Pa bliye non. Li poste la, epi nan rantre an, bon m pa konnen. Devan pòt prezidan sipoze gen yon ajan USP. Ok? Devan pòt prezidan sipoze gen yon ajan USP. Devan antre nan kay prezidan sipoze gen yon ajan USP. Kote mesye Ariel Civil pozisyone polisye sa yo, m ap di w ki fèmen nan Dèlma 33 la, ki pa gen anyen a wè ak mezon prezidan an, se sa k fè m ap mwen menm pèsonèlman, m ap poze tèt mwen kesyon, èske mesye Ariel Civil pa t konn sa l t ap fè a? Paske se jan de linite USP, se yon inite m konnen byen, paske m travay anndan USP, èske w konprann? M bezwen konprann sa egzakteman. Sou ki baz yo depoze nèg yo nan yon espas deyò kay la? Pandan ke espas yo prepoze yo a, se espas ki gen a wè avèk kesyon ajan 4, ajan USGPN. M bezwen konprann sa mwen menm. E, alò, enfòmasyon ke Pierre Esperance fè konnen ke kesyon, nan moman yo t ap arete pastè a, ke lòt zanmi yo mete, zanmi yo mete manda dèyè l lan, Samy Handal te la. Samy Handal! Ebyen polisye ki mennen misye ale wi. Sa w di m la a? E lapolis nasyonal ki eskòte misye wi. Kòman bon? Mesye Léon Charles, ou gen bagay pou fè. Sou ki baz 2 polisye eskòte mesye Samy Handal, y al mennen misye sou fwontyè, ok, zòn Ferye pou ale Santo Domingo. E aprè yo vin mete manda. Nan Nòdès. Mesi. Kòman aprè yo vin mete manda dèyè l epi yo. Alò se pa, se gen dwa se pa ordre du haut commandement de la police. Men konsa tou, lòd la gen dwa sòti nan wo kòmandman an. Men tande. San Léon Charles pa konnen. Yo arete yon moun nan kad ankèt la lakay mesye an. Lakay mesye Samy Handal. Ki nan gen a wè avèk ankèt la, men non mesye Samy Handal anndan ankèt lan, epi li nan menm moman poukisa yo pat yo pat ko gen manda kont li? Yo, kibò? Bon yo al arete yon moun lakay yon moun, yo pa tou ansèkle moun nan. Ou pa konprann. Sou ki baz y al arete moun nan lakay moun nan? Donk la kesyon. Yo annik chal pran moun nan epi yo kite lòt moun nan. Èske Jovenel Moïse ap jwenn jistis? Pa gen bagay konsa monchè. Se la kesyon. Mwen menm m doute fò. E sa k fè, e sa k fè, pike devan Martine Moïse ap fè a, li gentan santi. Mwen gen moun k ap eseye montre e m ta renmen pou gen yon etid, yon etid psikolojik ki fèt sou Martine Moïse. Pou gen de psikològ ki akonpaye manzè. Non. Martine Moïse genyen yon senatè ameriken ki ap ap coach coach li. Ok. La. Senatè ameriken. Trè enfliyan. Men Martine Moïse, mwen menm pou mwen menm, manzè se yon moun malad. Psikolojikman manzè pa bon. Ou kwè l, ou. Psikolojikman, non, yon moun ki yo tiye mari l devan l. Yon moun ki viktim, ki pran bal. Mezanmi, m p ap ba w manti. Lè yo fin tire sou mwen. E. E. Dikini. Pandan m te nan lapolis. M chape, m pa konn jan m chape. Ay, lè nèg la di m avanse! Vin moute machin nan! Pandan m ap avanse 2 men anlè, men zam sou mwen. Epi, gen yon nèg ki kanpe nan a bout pòtan, nèg la kanpe ak yon fizi 12, nèg la blow! Fizi 12 la, yon plon gaye. Lòt polisye ki avèk mwen an sou kote m nan, misye atenn. M pa wè polisye a. Se gade m gade m wè m yon lòt kote. M pa konnen non. Kòman e gade w gade w? Non, nou e bay serye wi. Ah, m pa konnen. A bout pòtan, a 10 mèt nèg la tire sou mwen. Nèg la di avanse, m ap avanse vin moute machin. M tande blow! Sèl blow la m tande. Aprè sa, m retwouve m yon lòt kote, m pa konnen. Lòt polisye ki t avèk mwen an, se aprè m ap tande misye pran bal nan ponyèt bagay sa yo, bagay yo, pwent misye te ka. Ou te dwe fè yon sèk pou pwoteje nèg la. Ok. Bonjou, fè maten a tout. Kòman nou ye? A di, e gade m, gade m, mwen yon lòt kote, m pa konnen. Ok? Fè maten, kòman nou ye? Esaü nou la. Josué lè w kòmanse emisyon an, m gentan wè gon absans nan emisyon an epi m te Tomasen. Si m Tomasen, wè, blokis. Blokis, non, depi nan blòk sa w ye zanmi. Eben bon, mwen salye nou tout, eben nou la jisteman pou nou reponn a responsablite a bay sèvis. Donk nou vin konplete donk ekip la. E toujou, toujou nan menm ide a. E fòk nou bay popilasyon an sèvis. E tout tan ti souf nou la toujou. Dayè se Se pou nou, se pou nou di mèsi chak jou. Paske nou la, se pa peyi sa, se pa yon peyi ki pèmèt ou la. Se kankou ou pa ta dwe la, men ou la. W ap goumen pou la. Lè w la menn, se pou vrèman, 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 e pou di mèsi a tout moun. Epi nou swete bòn fèt e a tout moun seksyon kominal Byon. E se premyè seksyon, seksyon Kapwa Lamò, e premyè seksyon Chansòlm. Jodi a se fèt Byon. E tout moun bòn fèt, se Sen Jan Mari Vianney. E se fèt tout moun donk k ap fete jodi a. Bon, antouka nou la, Josue. Bon, n ap goumen oblije. Mwen travay la ap fèt. A wi, e nou oblije, e nou la. Antouka, e genyen e konsèy elektoral lan ki fèmen. Mesye, mwen menm, m pa janm, bon, antouka, m ta renmen pale avèk Eric Jean Baptiste maten an, mesye rele l m pa jwenn li. Eric Jean Baptiste, chèf pati politik, responsab RDNP. Genyen 117 ou 119 pati ki konfime patisipasyon yo, 117 pati politik, pami yo RDNP. Kou entelijan, sa yo rele kou entelijan. Ki li yo menm, men, alò, li pa, 119. Alò, li parèt, ou di kou entelijan, men gen moun ki ka rele tou, kòmsi m ta di w, enkoyerans. Nan ti, m pa, jwèt mètdam. Nan sans, m pa kab denonse, yon fwa ke w patisipe. Bon, bagay misye ap di. Alò, m konprann misye, m konprann sa l di an. Talè w pral tande, yo fè, yo fòme platfòm. Y al fè platfòm. Bagay, sa yon gwo kou wi. Wi, alò m ta vrèman renmen pale avèk Eric. Bon. M t ap eseye rele l maten an, m pa jwenn li. Bon, majorite nèg isit pa vrèman. Pa, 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 yo disponib sou telefòn yo sèlman lè yo bezwen. Men, alò, prezidan Eric Jean Baptiste, Esaïe César pral rele ou. Henri Guerrier di Eric Jean Baptiste m pral rele l. Ok? Eric Jean Baptiste, m pral rele ou paske jodi a se anivèsè e se anivèsè Wency Bien-Aimé, le DCA de la police nationale. Se yon nèg ki gen yon pakou serye nan la police nationale, Wency Bien-Aimé, e nan nivo administrasyon la police la, e gen anpil avanse ki fèt. Sitou sou kesyon. E pa nèg sa yo tap kraze Delco sou li pou l pat reyisi, pou l pat ka. Wi, pou l pa avanse, paske Wency Bien-Aimé se youn nan nèg ki ede administrasyon an, yon nèg ki gen 22 zan nan lapolis nasyonal, e nèg, paske misye pran yon pwomosyon vin nan administrasyon lapolis la kòm DCA, E gen de nèg ki te bezwen pòs la, sou yon baz kèlkonk m pa konnen, epi yo t ap bat pou ta chavire misye. Men fò n di ke, enben nan prezans misye, pandan prezans misye a, gen yon pakèt avanse ki fèt, oke, e nan kesyon lapolis la, e se gras ak Wency Bien-Aimé, oke. Dayè, pa paske mwen menm pèsonèlman, e kòm konsiltan lapolis nasyonal, e m te gen de moun ki te nan menm nivo pwoblèm avèk mwen tou. E èske w konprann? E ou raple w pwoblèm ki te pou gen yon pakèt polisye ki te gen pa t kapab touche Désarire. Enben misye met men l nan balans lan, oke, misye met men l nan balans lan e pou fè moun yo touche, oke. Bon, antouka, e Wency Bien-Aimé, e tande non. E lapolis dwe m yon 6 mwa anba tab la la papa. Ankò te ba yo l, ankò te ba yo l. Yo 6 mwa, yo 2 6 mwa papa. Ou te kite kòb la wi. Ou te ba yo l. E vre, konsa l ye? E ben kèlè? E ben kite kòb la. Monchè, e Ezayi konsa mwen wè, mwen wè responsab depatmantal sidès ke nou tap konplimante isi an, lè li rive Jakmèl, a wè, misye vin nan palè koulye a? Non, misye ki direktè USP. Monchè. An, e patnè sa a, se li menm? Se misye nou tap pale, lè l parèt Jakmèl, kap fose li a bagay. Alix Alexandre. Men le pwoblèm, le pwoblèm se ke deja misye gentan gate moun Jakmèl. Ok. Bon, pou moun Jakmèl, se yon.